fwa ou rele l nan telefòn èske li p ap mande w, èske li p ap padone w de tout sa w te konn di l? M pa di non, men avèk letan, m fè l M fè l wont devan zanmi, ou konprann. M imilye l. Franchman, m pa konn sa m fè. Sa vrèman etone mwen. Bon, m al lakay la, m al fè ti bouch mwen, m ale. Ok, m ale. Seyè bagay sa fèm mal anpil wi bay. Mwen pa pale sa. Ok frèm, pa gen pwoblèm frèm. Nouvèl la yo te bay nouvèl la men. Non chè, se pa bay non chè, m pa renmen. Mèsi bokou. Chè, m ba l, m ba l. Bag mwen, ok? M pa bezwen konnen, pa rele m, ok? Tout bagay fini antre mwen avè w. Mwen rele sista m wè si lakay. Alo. Bonswa sista, ki nouvèl la? Ou lakay ou? Wi, m lakay la wi. A m te byen bezwen w wi. Li pa posib ou ta rive kote m silvouplè? Enben dakò. Ok. Enben ok cheri m ap tann ou. Dakò. Ok. Wi sista. Ki sa menm? Bon m byen wi sa w te rele m wi. Mande w menm sista. Mwen la sista, ou konnen m pa gen tan m ap travay. A e pa konsa w lage zanmi oh oh. M pa lage w, ou konnen. M te byen bezwen w wi. Ban mwen. Ou wè sa k te rive a lè mwen avè w nou te jwenn Rapaden anba a? Lè mesye t ay di li gen madanm ak pitit? Se vre. M konn se manti mesye t ap fè sou li. Ou pa janm, Rapaden pa janm rele w, ou pa janm rele Rapaden tou. Mwen rele l, li pa pran telefòn nan, bagay, li pa pran. Se lòtrejou mwen avèk sista m t ap desann anba, nou t ap al achte yon bagay. Bon nou wè youn nan ti patnè yo kanpe di m Sa yo te fè Rapaden eskize yo se pa fòt yo bay. Li di sa yo te di Rapaden gen madanm ak pitit se pa vre. M si tèlman sezi. Enben, sa pou m ta di w la? M rele w la pou w ka rele Rapaden pou mwen. Se mwen m rele l nan telefòn, li wè nimewo pa m nan, li pa pran apèl la. M pa konnen si w ap ka rele tou pa w la pou mwen pale avè l pou mwen. Sa pou fè avè l men pale avè l ou menm di w gen bezwen pou li. Tèl kote pou wè si l ap asepte konnen. Men rele l pou mwen si l ap vle pale avè w. Sinon, m ap pale avè l, m ap di l se mwen ki bezwen. Dakò, m pwoblèm. M vrèman bezwen ti dlo nan. Oh! Alo, bonswa. Oh Ketline kòman w ye zanmi pa m anfòm? Sak pase menm? M te byen bezwen w, ou ka fè m, m ka jwenn avè w sou ti bò pakè a? Pa gen pwoblèm, sou pakè a n ap rankontre, pa gen pwoblèm. Ya, m ap, non m ap tou desann yon fwa. Bye. Ok, dakò. Ok. Men Just Sexy Love, m rele pou ou, li di m l ap vin kote m. Kounye a l di w? Ah, e sa w gon cho konsa? Tann non pitit! Kè m cho! M gen lontan m pa ti ti nèg la. M kay tann li sou pakè. Anben ok, mèsi sista pou sa w fè pou mwen. Anben ok, m pa rete non, m ale yon fwa wi. Anben dakò. Ankò bon, m pral chanje m la, m pa konnen, ok? Ok. Dakò. Poutèt m ap tann se silò mesye. E pa li poko janm vini. Ban m tann li pou mwen. Sa l ap fè toujou? Waw. Bon sa. Premye fwa ke m wè w nan zòn nan la, m panse m ta byen enterese si m ta akonpanye w. M pa konn kòman sa pap. Yon zanmi m ap tann la, li pa posib. Poukisa li pa posib cheri? Paske m ta konnen se yon moun ke m konèt lontan. Timidite t ap anvayi m, m pa konn kijan pou m te ka fè, m te ka di ke mwen renmen w. Kòm se premye, jodi a, m deside m ka di ke m renmen w, poukisa ke m pa aksepte pou m kanpe bò kote w? Dezole pou ou, yon zanmi m ap tann la. Sa pa t ap pwoblèm tou cheri, pou menm nimewo telefòn ou te ka ban m, nou te ka kontinye pale, sa pa posib tou? Lè m wè w ankò, m a ba w li. E si w pa wè m ankò cheri a? M a fè zanmi m nan ban m li. Oh, oh, mete nimewo a pou mwen. La sa pi ye. Dakò. Sa vle di w kite m ale san fil mwen se akolad ke w pa Oh, ou mèt ale, ok. Ou konnen kolan a bilou a deyò, m pa ka ba moun akolad. Ey, menm si ke m gen li byen, sa pa yon pwoblèm, paske mwen vle ta wè. M ta renmen pou m ta mouri ansanm avè w menm. Ok, dakò, cheri la. Ok, dakò. Se ti love, wi, kisa ti nèg sa vin anmède m la? Si te vini depi talè a, bagay sa pa t ap janm rive la. FMR I love you. Cheri mwen renmen ou. Mwen renmen ou doudou. Doudou m adore ou. M adore ou doudou. Cheri mwen renmen ou. M adore ou doudou. Doudou m adore ou. Mwen renmen ou cheri. Sa w genyen? M pa byen gen kò m la pandan m ap kanpe vin la m pa konn sa k pase m menm. Èske w pa ka mache? M pa kwè non, m pa kwè paske. Ban m koule, ban m lave si dlo. Enben, sa m fè la, ban m mennen w lakay ou. Non, adje. Gade kote m manke mouri la, si e pa pastè a mesye. Yo, ban m kout tak sou ou. Ey, ey, ey! Ban m kout tak sou ou. Kisa pou kout tak sou ou? Lòt jou m fè pastè yon bagay pandan m ap pase mesye, m pran telefòn li nan men l. M ap al pote, lè m retounen m al pote ba li tande. Paske yo di w lavi a pa rann mal pou mal. Pas! Sa w genyen, sa w genyen? Sa w genyen? Chè, semèn pase m gen bagay ki te pase mwen menm avè w. Chè, sa w fè pou mwen la? M te, m sonje m te pran telefòn nan men w. Vini m pote telefòn nan ba w. Paske sa w fè pou mwen la, yon bon delivrans ou fè pou mwen. Wè m ap remèt ou telefòn nan. Se ou ki te pran telefòn nan? Se mwen ki te pran l, m pa t janm vann li, m kite l nan men m. Wè men telefòn nan, m ap remèt ou. Ebyen monchè mèsi, tout glwa pou Bondye. Men, men mwen m pa t fè sa dirèkteman se pou te remèt mwen telefòn nan paske byen se pou fè byen san gade dèyè. Yeah, ou fè m ap reve je kale chak fwa m wè w bebe mwen vibre tèlman w s on fanm ki byen kanpe nan vi m se sèl ou k manke, sèl ou k manke paske w se tout sa mwen anvi chak jou si m pa ta genyen w bò kote m tankou m pa dwe viv menm yon jou m ap fè tout sa ki posib pou m ka genyen w nan vi m pa panse ke m s on achtè k ap achte ki pa peye gen anpil moun ki fè m konprann nan vi a m p ap rete avè w. Kòmanse pa la lendi a la. Jodi a fò m wè l menm, fò m bay kèk pawòl menm, paske m pa ka dòmi. Depi lè m fin wè lendi a, m pa ka dòmi menm, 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 menm. Jodi a fò m wè l. Oh, cheri a, sa w menm m t ap tann la a? Se vre, se yon byen de mwa, wi. M kanpe la lontan, lontan, lontan. Yo di m se nan zòn nan w rete la m ap pran kou, oh, men pa. Di m non, kòman w ye menm? M anfòm, wi, cheri, e ou menm? Ah. La m ap panse a ou menm. Ya, ou konnen. Kòman w ye? Ah, la m ap panse a ou menm. Se vre bee. Konsa mwen, m depi avè, m pa janm dòmi sèl pou ou menm non. Waw. M pi mal, paske ou wè depi lè m fin wè w la, m ap mache, e ou menm ki nan espri m. M ap kouche, se ou menm ki nan espri m. M anvi gen w nan vi m. E m renmen w a tout kè m. Konsa m renmen w tou wi cheri. Ou wè sa bebe? Wi. Kòm m kanpe la lontan, M t ap tann ou ke m pa janm wè w. Ke w t ap panse avè m, mwen t ap panse avèk ou. M asepte sa. M ap site fè wout la. N ap pale. Pa gen pwoblèm cheri, n ap kontinye. N ap pale plis nan wout la. Enben ok. Eskize m paske depi talè a mwen gen randevou avèk patnè pa m, Blackson. Bon, m panse m avèk misye t ap rankontre la kòm randevou, m wè l pa wè l. Se yon reyèl plezi paske m te envite w pou te rekonèt misye. M vrèman kontan paske ou fè m fè malerezman misye poko vini. Wi, Blackson sa, kisa ye pou ou? Bon, se zanmi pa m, nou travay menm kote, sipòtè pa m, afè pa m toutan. M ta vrèman renmen pou ta rekonèt misye paske mwen avèk misye se konsa nou ye. Men n ap kase randevou a pou yon lòt fwa. Men pou m pa dekouraje w, m pral pase nan baz la pou m wè èske misye la. Ben, ok, pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa ankò, bebe. Ok, pa gen pwoblèm, cheri. Ok. FMR, I love you.